Tifi ki pa konn lave pase chita kay manman w. Tifi ki pa konnen fè manje chita kay manman w. Anjelina, Anjelina, chita kay manman w. Anjelina, Anjelina, chita kay manman w. Lonè respè tout moun, sa va loure pou nou, ankò yon fwa pou yon lòt ribrik lang ayisyen. Jodi a n ap pale de yon fraz nan lang ayisyen an ki toujou di bèl flè san zodè. Anpil nan nou konn tande l, nou konn di l, nou konn varye l nan definisyon, nou konn di bon se lè fi an li bèl epi li pa konn pale, genyen ki di se lè ke li bèl li pa konn fè manje oubyen travay nan kay. Nou pral gade ansanm avèk mwen sa sa vle di bèl flè san zodè. Nan ki kontèks jeneralman oubyen istorikman e kiltirèlman, lè yon Ayisyen di w ou s on bèl flè san zodè, sa sa vle di? Ann atandan m ap kontinye chante ti chante m, pase sa raple m anpil bagay. N a wè talè. Angelina, Angelina, chita kay manman w. Bèl flè san lodè. Ayisyen, pou di moun manke sou konpa yo, deklare yo bèl flè san lodè. Ekspresyon ki tradui lide makònay ant bèlte ak sant. Zafè ou bèl san ou pa santi bon an, pa gen sa pyès. Degaje w kon mèt Janjak, paske santi bon koute chè. Kidonk, flewonday ak lodè dwe boujonnen ansanm. Kouman sa manifeste lakay Ayisyen? Ayisyen itilize plizyè engredyan pou mete nan manje pou l ka fè l santi bon tankou lakochon, soupoudre, afiba, tritri, pèsi elatriye. Engredyan sa yo bay bon gou e yo bay bon sant tou. Pou zafè lodè a, se tankou fèy, tankou ti bonm, lanni, gwo bonm, melis, amwaz, elatriye. Kay ou ap toujou santi bon depi w wouze l oswa lave l ak fèy bazilik, amwaz, elatriye. Wouze kay se youn nan prensip kle tretman kay. Lè kay chaje ak pousyè, li kenbe anpil kouran estatik. Wouze l ak dezaktive yo, dayè gen yon chante sou sa. Èzili o, kay la mande wouze. Si nan pwen dlo, w a wouze l ak posyon. Tranpe yo toujou gen bon sant ak lanni, sitwonèl. Kanta beny yo menm, se santi bon. Flè pa ret atè. Si se pou bon lodè nan peyi isit, anwetan gran vil yo ki mare san yo ak move sant, apre sa se nen w ki pou mande w padon tèlman fèy santi bon fè kenken. Nan koze bèl flè san lodè sa a, se fanm yo bay pote lamayòt la. Tout tan w tande gason ap di se yon bèl flè san lodè, mwen pa bezwen bèl flè san lodè. Fanm nan mèt bèl kou l bèl si l pa konn fè anyen li san lodè dapre lojik gason kòk chante a. Konn fè kichòy gen jan sosyete a wè l. Li menm rive klase metye pou fanm ak sika pou gason. E pou fanm kenbe yon gason gen yon règ dò. Règ an nò a se konseye fanm pou l metrize konn fè manje, jere vant gason, konn fè bagay. Gon lòt jan yo di sa, fanm dwe gen 10 dwèt li. Li dwe konn jere vant ak anba ti vant. Men kantonnad ki mete gòl anba bannann koze sa. Tifi k pa konn lave pase, chita kay manman w. Tifi k pa konn fè manje, chita kay manman w. Anjelina, Anjelina, chita kay manman w. Lide sa a, jou apre jou ap kase. Men li rete pisan pou kounye a. Sosyete a dakò pou fanm fòme tèt yo. Poutan, mesye yo di yo pa nan fanm je kale. Fanm ki se bèl flè chaje bon sant yo gen difikilte pou jwenn gason e viv relasyon egalego. Pou jwenn yon travay, fòk yo peye w dwa kwis. Se kòmsi zafè konnen pou fanm bay traka. Se kòmsi sosyete a poko pare pou resevwa mètrès ak larèn yo. Kwak vyolans sou fanm tout kalte ki gaye nan sosyete a, fanm anndan vodou a pa viv li nan tout nannan yo konsa. Yo gen yon libète ki fasilite yo mennen pwen yo jan yo pi pito. Genyen sa yo ki ta plis briye men kilti dominan an pa ba yo chans. Si nou bezwen detwi pratik ak mantalite tankou vyolans sou fanm ak tifi, restavèk ak koripsyon, elatriye, nan sosyete nou an, nou pa ka kontinye ap sèvi ak menm solisyon mòd panse ki bay pwoblèm nan. Dayè pratik sa yo benyen nan basen konsepsyon l. Se yon pwoblèm sivilizasyon ak paradig ki poze. Eben, solisyon an se chanjman paradig la. Youn nan paradig ki ka fè lawout se vodou. Li bay repons ak tout pwoblèm sosyal ak espirityèl nou genyen nan peyi sa. Si nou bezwen Ayisyen tout flè ki chaje bon sans, pa gen wout pa bwa. Nou sot wè ansanm avèk mwen ke bèl flè san zodè vle di plis ke sa n te panse. Se pa paske ou bèl pou w pa ka konn fè manje, ni pou w pa konn pale, ni pou w pa ka fè anyen. Se pa paske ou gen etid, ou gen diplòm, jan Ayisyen yo konn di an, ki fè ou pa ka itil fanmi w. Donk genyen yon konsepsyon ki trè movè nan sosyete an. Kote ke depi w bèl oubyen depi w twò edike, donk yo twouve ke ou pa yon moun ki sosyab. M espere ke mesye, medam k ap gade yo la, nou konprann sa sa vle di. An menm tan tou, medam, li enpòtan pou nou fòme tèt nou. Byen ke nou bezwen akademi an, lè m di akademi, sa vle di pati nan kesyon lekòl, aprann li, ekri, eksetera. Men nou bezwen tou konn kòman pou nou jere kay nou. Paske pa bliye, kay lan se responsabilite pa ou menm antanke fanm. Se vre ke li toujou bon pou gason patisipe ladan l. Men chanm ou, espas kote w ap viv lan antanke fanm, pèmèt ou evolye. Epi l ap pèmèt timoun yo, avèk mari w oubyen mennaj ou, viv pi byen. Donk si anndan kay pa pwòp, m pa bezwen di w kijan sa ap ye devan pòt. Donk sa enpòtan. An menm tan tou medam, m ap soulinye nou ankò yon fwa, edikasyon se baz. Edikasyon se baz. Donk kèlkeswa bèl ou te bèl, al edike tèt ou. Al aprann on metye. Sèvi avèk pouvwa bote ou, ajoute sou li, epi w ap wè w ap fè de mirak. Antouka, dènye ti chante a te di, Grann Zanna te di, Èzili o kay la mande wouze, Èzili o kay la mande wouze. Si pa gen losyon, si pa gen dlo, w a wouze l avèk losyon. M konnen gen anpil moun k ap konprann sa m ap di. Donk, medam, al wouze kay nou, netwaye tèt nou, pwòpte kò nou, fè nou bèl, oubyen kontinye fè nou bèl, paske afè bèl flè san zodè a, fòk sa sispann. Se te avèk nou Mariam Haïti pou yon lòt ribrik de lang kreyòl. Sa fè m plezi pou m toujou la avèk nou chak lendi. M espere wè nou yon lòt lendi avèk toujou nan menm liv lan, Galata. Mèsi anpil.